Alò moun yo, tande, m ap di nou ti bagay tou kout byen vit. Pa kouri ap pale moun ki pa renmen ede moun mal. Anvan nou pale yo mal, eseye konprann poukisa yo pa vle ede. Pafwa se move eksperyans ke yo fè. M pral esplike nou. M gon zanmi m, m rele zanmi paske m konnen l lontan, lontan, depi Boston. Lè m rive Boston, m byen avè l depi 1997, 1997. Ok? Li te gon ti bebe. Si dènye pa m nan gen 26 an, m kwè pitit pa l la gen 25 an, oswa pral gen 25 an. M vini nan Philadelphia. Pandan m vini nan Philadelphia la, apre kèlke ane, pandan m ap achte kay sa la avèk mari m. Vwazen, kay ki sou kote m nan, mèt kay, mèt li se yon endyen. Zanmi m nan ki Boston an rele m, li di m li ta renmen vin isit nan Philadelphia. M asèpte l vin desann lakay mwen pou yon semèn edmi, pandan ke m pale avèk mèt kay la ki yon endyen, m mande l si l pa gen yon kay li ka lwe zanmi m nan. Dèske l respekte mwen menm avèk mari m, li konnen nou pa move moun, li pa menm tcheke background or nothing pou zanmi m nan. Zanmi m nan vin la, li fè yon semèn edmi lakay mwen. Apre sa, endyen an bay yon bèl kay. Lè m di w kay la te bèl la, li bèl, li bèl. Ok, zanmi m nan ale nan kay la. Apre m ale nan kay la yon sèl fwa avèk zanmi m nan, m kwè. Apre sa, m pa janm al nan kay la ankò. Apre 2 semèn oswa 2 semèn edmi, m pa janm tande zanmi an ankò. Manman m mouri, m pa tande l. Men m p ap ban nou manti, ane pase, ane sa oswa ane pase, pandan m nan 69 Street, kote, nan 69 Street la, m wè l ap pase. M wè l, men l pa wè m. M pa di anyen. Pase kote l ap pase a, si l te bezwen pale avè m, li t ap rele m nan telefòn, oswa li t ap vin lakay la, paske li pa lwen lakay mwen. So m pa di anyen. M pran yon wonte, m wont. Apre de jodi, m pa p janm kite yon moun vin lakay mwen. Yon moun, ou pral nan otèl, w ap rele m, m a rankontre avè w. N ay bay blag, nou manje, nou pale. M pa bezwen okenn moun lakay mwen. M p ap ede okenn moun. Si yon moun ta bezwen yon kay, si w panse se mwen ki pral mande yon landlord pou ou, ou chire. I don't care who it is. Bon, te mèt se frè m, sè m, m p ap fè l. M pa bezwen di w pou etranje. Rezon pou sa. Mèt kay la sot vini paske gen yon moun ki lwe kay la kounye a. Mèt kay la sot te la. So mwen menm, pandan m sot deyò a, m al fè ti chen yo pipi, m wè mèt kay la. M di, "Oh, how you doing?" Li di, "I'm okay." Kijan w ye? Epi l ap di, m ap mande l de dam nan ki lwe kay la nan men l lan. Ok, kounye a e vrèman ap esplike m. Dam nan kraze kay la, dam nan pa peye l, li di m, dam nan te gen menm 6 chat anndan kay la. So, èske se biznis mwen si dam nan pa peye kay, kraze kay or whatever? Non, sa se pa ta biznis mwen. Rezon ke l biznis mwen, se paske se mwen menm ki t al pale avèk mèt kay la pou li. So, menm lè m mande mèt kay la eskiz, m di m sorry, m sorry, m konnen trè byen si se pa mwen ki te mande w pou zanmi an, sa pa ta rive. Li di no, don't worry about it, because I know you were trying to help. But at the same time, m wont, m wont. Nou menm bann Ayisyen, wi se Ayisyèn li te ye. Nou menm bann Ayisyen gen konsyans. Lè yon moun fè yon bagay pou nou, lè nou ta vle aji mal, mete nan tèt nou, oh, si m fè yon bagay mal, menm lè moun sa yo pa pral tiye l, yo pa pral anyen, men yo pral gade l mal, paske se moun sa ki te fè referans pou mwen, pou m kapab kote m ye a. Nou pa konprann anyen menm. Pafwa m pa konprann ti nasyon m nan. I really don't understand that. Li se yon gwo wont pou mwen. M wont. Kounye a avèk ki figi e mesye sa plen kay. E m gen anpil moun plizyè fwa y ap mande m, mande yon moun kay pou yo. So kounye a ki figi si yon moun mande m si landlord la gen kay, m pral mande landlord la tanpri souple si w ka bay zanmi sa oswa entèl kay pou mwen. I cannot do it anymore. Apre sa, kisa lè yon moun mande m, m di non, yo pral di m se move moun, o m selfish, m se si, paske m gen kay, yo menm y ap chèche yon kote pou yo mete tèt yo, m pa vle ede. N ap ri m pwochèn fwa. N ap ri m pwochèn fwa. Paske sa zanmi an fè a, m pa konn ki rezon l fè l. Bon, menm lè li pa ta, si ke li te yon zanmi vre, anvan li ta kite kay moun nan kraze, oswa li pa peye, oswa li pa sesi, at least li ta rele m, paske m te byen avè l. Li ta rele m, li di, ah, men sa k ap pase, men sa k ap pase. Men you don't do shit like that. Paske lè w fè sa, ou kite yon tras dèyè, e nan tras la, I bagay mwen tou, paske se mwen ki te fè w jwenn kay la, se mwen ki te mande mèt kay la pou ou. Èske nou konprann? So, se sa m ap montre nou. Pafwa yon moun di pa p ede yon moun, pa kouri di moun nan selfish. Pa kouri di moun nan all this creole stuff. Paske nou pa konn poukisa. Se sa m te bezwen di. E pou mwen, kounye a pral di m pa bon, paske m pa p ede ankò. M pa p ede moun nan fason sa ankò. It doesn't make sense, Ayisyen, Ayisyèn yo. Lè yon moun fè yon bagay pou ou, apresye l, respekte l. Menm lè w pa bezwen l ankò, si w ap jete l, jete l nan yon jan pou pa kite tras. Yon bann nan nou, nou konn kouri, nou pa konn kache. Ou konprann? Yon bann nan nou toujou ap bouche tou pou tèt nou, e pa pou tèt nou sèlman, men pou lòt moun ki an bezwen. Se sa ke m pa renmen avè nou. Enben, n a degaje nou. N a degaje nou. M wont pou enpe nan nou. Mwen, m p ap ede nan fason sa ankò. M pa di m p ap ede moun non, men nan fason sa m p ap ede ankò. I find it very disrespectful. I find it very, well, I don't want to say anything else. But, m konnen moun nan pral wè videyo a. Sa w fè a i pa bon. Paske i s on wonte pou mwen. I s on wonte pou mwen. Avèk mari m. Paske se nou menm ki te pale avèk mèt kay la. Pou mèt kay la lwe w kay san ke i pa tcheke background, i pa tcheke sesi, i pa tcheke sela. Si w pa t ka peye kay, pale avèk mèt kay la. Men pa kraze kay moun yo. On bann nan nou, nou pa achte kay. Nou pa konnen pwoblèm lè w gon pwoblèm nan kay la. Konbyen l koute pou ranje. Konbyen pou sesi, inspection, this, that. Respekte kouraj moun. Respekte sa. That's all I had to say. Men m ap fèmen limyè, kòmsi se yon videyo m ap fè, m ap di m desann live. Oh my God, I think m fè twòp live. M ale, moun yo. Konprann sa m ap di a, ok? Konprann sa m ap di a.